Malouk! Pitit mwen, m pa ka vide ankò. Yo, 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 man. Sa w konnen k pase? Fè isi, fè isi konsa. Yo, sa w konnen k pase? Se yon paryaj isi. Men bezwen yon moun ki pou pase boutèy piman sa sou tout kò l nèt. Depi l fin pase l, li pa di anyen. M ap fè l kado valiz lajan sa. Bon, pou m byen di w, m pa gen moun. M gen pwoblèm kòb. Ou pa gen moun? Non, nan moman sa. Depi maten m. Ey, demwazèl vin pale w silvouplè. Wi, mwen wi. Wè jan w wè m nan la depi maten m chita la konsa. Wi. Se yon paryaj. M bezwen yon moun ki pou pase boutèy piman sa sou tout kò l nèt. Depi l pa kriye, l pa fè anyen, m fè l kado valiz lajan sa. Sa vle di moun ki gen gede? Moun ki gen gede. M pral rele papa m, m ap vini. Ebyen m ap tann ou la kounya. Ebyen ok, m ap vini. Papa prese. Mwen tou ka jwe a bouke, ebyen sa gen cho konsa konmè. Ebyen se lajan m pral fè konmè. Wi, m gentan gen lwa lontan la. Oh, nou gentan rive? Èske w gentan esplike papa w tout bagay? Wi, m gentan di l tout bagay, tout bagay nèt. Mwen malèt lajan sa a la konsa. Bon, m kòmanse kenbe pou papa. Wi, bay, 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 bon. Ou pa bezwen, kanpe, kanpe, kanpe la, kanpe bò valiz lajan an pou m ka rele. Ou ka jwe a bouke. A kondisyon. Ou gentan konnen yo deja. Pa gen pwoblèm. Nou ka jwe a bouke. Wi. Kote nou yo kenbe yo? Kenbe, kenbe, kenbe. Ey, fout. Se lajan ki la. Ti madanm. Nou pral fè kòb wi. Ti madanm ou pral fè lajan wi. Ou pral fè lajan ti madanm. Mwen tou ka jwe a bouke, gad lajan. Wi. Ah, yo malouk. Pitit mwen, pa ka vide ankò. Gen pran lajan. M pran piman m dou. M pran piman. M pran piman, m pran piman. Èske l pran piman? Non, li pa pran piman. Lè konsa, li pran M pran piman. M pran piman, m pran piman. M pran piman. M pran piman. Fidèl pwodiksyon yo. M espere ke nou anfòm malgre konjonkti peyi a. Jodi a m vin fè yon ti pale ansanm avèk nou, se PDG RBJ Production. Pase vin di nou ke RBJ Production pa sèlman sou Facebook, li sou YouTube osi. Donk, nou konnen pa rapò avèk estanda kominote Facebook la, donk se pa tout videyo ke nou ka pibliye. Pa egzanp, videyo ki gen twòp aksyon, bagay san, zam tou. Donk, n ap wè ke menm nan dènye videyo ke nou sot pibliye a la, n ap wè imaj yo pa menm. Donk, Facebook ralanti nan kalite imaj yo tou. N ap mande w pou w al sipòte nou sou chanèl YouTube nou an, w ap jis fè sa. Pou w abòne avèk chanèl YouTube nou an, w ap jis moute sou YouTube, w ap ale nan ba de rechèch lan, w ap tape RBJ Production, jan w ka wè l monte konsa. W ap inyore 3 sa yo, w ap jis klike sou sa. W ap gade yon videyo pou pi piti 30 segonn, epi apre sa, ou klike sou abòne, ou aktive klòch la sou tout. Se yon fason ke pou nou ka toujou fè w viv bèl kalite imaj nou yo. Donk, m konnen ke nou renmen bèl imaj, nou renmen bèl aksyon. E m panse ke si nou sipòte nou sou chanèl YouTube la, nou abòne, ou aktive klòch notifikasyon an sou tout. Konsa w ap ka sipòte RBJ Production, w ap ede n avanse plis sou tout nouvo pwojè ke nou pral gen pou nou lage sou chanèl la. Sitou ke nou pral gen de pwojè ki pral ekstrèmeman lou. Donk abòne, pataje. Mèsi bokou. M renmen nou anpil guys.